Paske sa moun yo pa konprann la, se ke sa yo rele dwa, oh, m gen dwa fè dis, m gen dwa fè dat. Kote dwa sa yo soti? Sa k ba yo? Bondye k bay dwa sa yo? Dwa anpil moun ap pale a, lè se yon gwoup moun ki deside oubyen yon prezidan ki dwe siyen yon papye ki kanpe dwa w la oubyen ba w dwa, se yon bagay ki frajil. A nenpòt moman li gen dwa kanpe. E mwen panse kominote ayisyèn nan bò isi a, yo gon move fason yo fè veyikile enfòmasyon. Kote ke Ayisyen pa tradisyon, depi lè yon Ayisyen fè yon bagay li fè l tou, paske nan tèt pa l li bon. Donk koze tps sa m panse se yon moun ki di yo jis al fè l, y al fè l san yo pa menm konn sa l ye. Bon, nou pa gen modèl. Nou pa gen modèl. Annik vin la yo di yo, e nou pral fè tps, ann fè tps, yo fè l. Yo pa konn sa l ye, yo pa konn nati li, yo pa konn kote l soti, yo pa konn ki avantaj li, ki enkonvenyan l. E malerezman gen anpil moun se konsa yo antre ladan. Epi kounye a la, lè y ap koupe l, se lè sa y al eseye chache konn ki sa l te ye. Y ap di, o, poukisa y ap koupe l? Paske nan tèt pa yo panse li enkoupab. Se kòmsi ta dwe, se yon mo ki rele tps. Men kisa tps la ye, sa pa pwoblèm. Sa pa yon pwoblèm. Y ap di w kounye a la, moun nan pa gen dwa fè sa, li pa gen dwa fè sa, nou gen tps. Men ou pa konn sa k tps la, tps se yon bagay tanporè li ye, donk a nenpòt moman yo gen dwa koupe l. E moun nan gen tout dwa pou l koupe l, li gen otorite pou l koupe l, e se sa k fè l koupe l. Donk, nou pa gen modèl jodi an, de moun ki konnen nan kominote nou an ki pou, mwen m panse se yon lòt sistèm de konsomasyon de enfòmasyon nou bezwen. Wi vre, nou gen dwa gen de twa grenn avoka ki kredib, bagay sa yo, men tradisyon ayisyen an, li pa al tande avoka sa a. Li pral tande avoka lè l gen yon pwoblèm. Men tradisyonèlman, yo pa tande pwofesyonèl. So, ban m.